Mwen se Maudeline Derival, non atis mwen se Fameuse Maud. Mwen se yon chantez, mwen se yon couturière, mwen se yon businessman osi. Donk, vwala. Depi avan konkou Beethova a, Ann Chante Beethov, mwen te toujou monte sou sèn. Se pa premyè fwa. Se tout tan. E m ka di, nan ki ane m te kòmanse? Swa 2000, ann di 2012. Bon, depi menm anvan 2012 menm, m te konn monte sèn depi lè m tou piti. Anfèt, an fanmi, mwen te kòmanse chante, pi m ale legliz, apre sa, m ale nan gwoup. Depi m tou piti, m ap chante. Anfèt, mwen pa ale legliz souvan, men mwen still toujou kenbe kwayans mwen, toujou jene pou kont mwen, epi toujou met yon limit nan vi m pou m pa dezoryante nan kèk dosye. Bon, m pa wè li se yon pwoblèm, men sof ke tout atis pa pwone menm bagay. Gen atis se imoralite y ap pwone nan mizik yo, tout moun konn sa, tout moun wè l. Gen atis menm si yo pa chante mizik evanjelik, men yo pwone sa ki moral nan mizik yo. Donk si atis sa yo ta vle al chante nan yon pwogram evanjelik, m pa konn moun k ap òganize pwogram nan, si yo antann yo sou pwen sa, m wè l posib. Mwen just remake gen de pastè yo pran de desizyon nan legliz yo, pa selon Bondye, men selon santiman pèsonèl yo. Selon santiman pèsonèl yo, yo just pran yon desizyon. Mwen menm, si m te gen yon legliz, tout desizyon m t ap pran, m t ap kontakte Bondye pou li di m egzakteman sa m dwe fè. Se pa mwen k ap deside. Ou pa gen dwa deside. E pa ou menm ki mèt. Anfèt, Konkou Beethov lan, li pote anpil pou mwen. Li pote viziblite anplis pou mwen, li pote plis sajès pou mwen tou. E li te ede m anpil, kòmsi lè, souvan fwa lè m ap chante, m toujou degaje emosyon mwen. Men, li te vin ede m grandi plis kapasite nan sans sa. Fè m konsyan vrèman de emosyon m ap degaje yo. Yo gen de pwojè, yo gen de pwojè ke yo gen pou travay avèk postilan yo oubyen finalis yo, men vi ke sitiyasyon peyi a fè gen de bagay ki poko ka fèt, sa bay ti reta, men pwojè yo la. Wi, anfèt, mwen ap travay sou yon EP. Epi, jan mwen di fanatik yo ke gen yon mizik k ap prepare pou anonse EP a, ki titre Tout moun merite viv. Donk, rete branche. Non, m poko gen anyen deyò a. Tout sa ki deyò a, se sa ki gen rapò avèk konkou, sa ki gen rapò avèk featuring ke m fè avèk lòt atis, tankou Shelo Plèb, 27, Rockfloor, Dany Yes, plen dot atis ankò ke mwen fè featuring avèk yo. Bon, m konnen sa m pral di an, li difisil pou yo konprann. Y ap konprann wi, men mwen konnen l difisil paske mwen nan sitiyasyon an tou. Mesaj m ka bay jèn yo, se kisa? Mwen konnen gen anpil depresyon, gen anpil jèn ki fè depresyon, ki pa anfòm ditou mantalman. Mwen m ap ankouraje yo toujou chèche pale avèk de moun ki ka ban nou konsèy, paske m konnen sitiyasyon peyi an ap krake nou. Epi, priye, paske mwen menm se sa m fè lè m santi m strese anpil, lè m santi m vrèman debousole, se priye m priye pou m jwenn yon souf. Donk, se eksperyans mwen. Apre sa, kontinye kwè nan tèt nou, kwè nan talan nou, ankadre tèt nou dabò avèk le peu ke nou genyen. Paske se nou k pou renmen tèt nou anvan moun renmen nou. Se nou k pou ankadre tèt nou, apre sa n ap jwenn moun ankadre nou.